Yon lòt fwa ankò, n ap di yon gran mèsi avèk fanatik TV Kreyòl yo pral tande deklarasyon e NBS te arive rive Okap, men ti demwazèl sa li arive pase bò Mackenson, Mackenson te poze l anpil kesyon, li arive deklare tout verite l devan fanatik NBS. Men Mackenson te poze l anpil kesyon e li fè konnen e li menm mari l te kite l se pou lèd. Men Mackenson ba l yon sòm lajan, li arive wè lajan an twòp pou li, li remèt nan kòb la. E nou pral fè w tande plis deklarasyon kòman ti demwazèl la te bay tout odyans li pandan NBS t ap poze l kesyon. Ou menm se fanatik TV Kreyòl, ou pral branche pou wè tout jan demwazèl la t ap pale, tout deklarasyon, kòman li arive fè pran lari pou l ede tèt li. Ebyen rete branche, nou pral fè w wè tout deklarasyon. Men, si kounye a Bondye ta fè w jwenn yon moun la ki ta di w, men yon ti kòb, fè yon ti komès, ki komès ou t ap fè? M t ap achte fab, savon pou m vann. Apre sa, m pa konn ankò. Waw. Men, kouman w santi w dèske mesye a di konsa ke w se yon lèd fi? Kouman sa fè w santi w? Mwen m di, e Bondye ki ne nou, jan Bondye te vle nou fèt, nou fèt konsa. Bondye fè tout moun yon fason, li fè nwa, li fè wouj, li fè tout moun yon jan, li fè moun pòv, li fè moun rich. M reziye m. Men se lè l fin ansent ou an li di w twò lèd pou li a? Wi, se lè m fin ansent tit la. Men kouman w santi w dam ki t ap mache bò kote w la, tankou l ap mache bò kote w li mande w achte li pa gen kòb la, sa l te di w? Li di m wi sa byen achte fè m vann lajan. M di ebyen m ap fè w kado, li di o non li pa fè m, li pa bezwen bagay epi yo pa ban m tou. M di m pa timoun, m pa wè pran kou m pa timoun piti. Li di m w mèt kite. Men poukisa m wè w gon bagay nan ou, malgre bagay yo difisil pou ou vle pataje avèk moun? Sa k fè w renmen pataje avèk moun? Gen lajan i bon ti gason li. Kounye a i vin pa gen lajan ankò gras a ti gason ki sove i nan lari, l ap dòmi nan lari. Ti gason ale lekòl ak lajan i te bay lè i vin arive i gen lajan, fi a nan lari jwenn ake fi a i ba fi a rete. M toujou panse tou nan lari depi m toujou ap pataje, konsa tou m ka jwenn yon moun tou, m te fè i kado yon bagay ki rive i gen, i ka ban m tou l ap pataje ansanm avè m. Ou renmen pataje avèk moun? Wi. Waw. E pase m mande w 3 bonbon, ou ouvè sachè a pou ban mwen l. M konnen ou pa vann bonbon an konsa, m konnen ou vann li, m pa panse ou te ka vann li an detay. Non, m pa konn vann li an detay konsa m vann li, men si m jwenn moun di m vann l an detay, m vann li, lè sa m ap vann pi vit. Humm, pafwa si yon moun bagay ou vann li an detay tou? Wi. M vann li sachè, m vann li an detay. Waw men kisa w ta renmen pou pitit ou a? Mwen m ta renmen pou m ta gen lajan pou m ka mete l lekòl pou demen si Dye vle pou li ta ka fon moun. Ou pa ta vle ou ta vle l ale pi lwen ke ou menm? Wi. Jan m ye a m pa ta vle pou li konsa. M ta vle pou li pi wo ke mwen. E vre? Wi. Egal tankou lè w ap fè komès la tankou se pou sa w ap goumen la? Wi. Se pou lè li kay lekòl, menm lè m pa mete li nan gwo lekòl, menm se lekòl a malere m a mete li ladan. Menm nan lekòl malere? Wi, menm se nan ti lekòl bagay, menm lè m pa ka mete li nan lekòl ki chè, menm se nan lekòl ki pa peye, depi m ka achte ti inifòm lan pou li, bay pou l ale, m ap fè l pou li. Ok. Wi. Se moun Okap ou ye? Non, moun Laswis. Kot Laswis la ye? Depi w rive Okap la, lè w pran moto. Wi, wi, toujou Okap la. Wi. Toujou Okap. Ok. Gen, sa fè m mal pou ou wi. Ou kwè nan Bondye? Wi. Èske w kwè Bondye kapab retire w nan vann bonbon pou moun, pou mèt? Wi. Chak jou m mande Bondye pou l retire m nan bagay sa. E vre, kijan w di l sa? Pa priye, kijan w di l sa? M toujou ap priye, katolik m ye, m toujou ap priye Bondye pou chanje lavi m. M toujou ap priye, m ap mande Bondye chanje lavi m, pou retire m nan bagay sa, paske m pa renmen komès sa ditou. Ou toujou ap priye Bondye, ou di Bondye pou kisa? Pou retire m nan komès sa, paske m pa renmen ditou ap mache. Si m te ka chita yon kote m t ap vann, li t ap pi bon pou mwen. Se vre? Wi. Waw. Ou se katolik ou di? Wi. Ou toujou priye? Wi. Men èske, kouman w santi w pou wè ou menm avèk grann ou an lè w leve, tankou ou pa vann an fini grann ou an grangou, grangou. Dèfwa m konn ap kriye, m santi m mal alèz, m mèt fin kriye, m reziye m kanmenm, m kouche kanmenm. Paske m pap ka fè anyen, m pa gen nan menm, menm si m fin kriye m ap reziye m. Men epi pitit ou a, rezon ki fè l lòt bò a, se paske ou pa ka pran swen l ou ki fè w bay li? Paske m pa ka pran swen l, m pa gen pou m bay, m pa ka okipe l. Paske m pa ka okipe l. Lavi a vrèman difisil pou ou. Wi. Men ou di ou pa janm ou konn dekouraje men chak maten ou leve ou kontinye. Wi. Men kisa w toujou di Bondye nan fon kè w? M toujou ap mande Bondye pou l chanje lavi m pou l retire m nan sitiyasyon m ye a. Ou vle lavi w chanje? Wi. Pase sa k fè rad ou sal konsa se paske w nan e nan mache? Pousyè, ou konnen m ap pran pousyè e vin koz m sal. Si w ta gen yon priyè w ta, si te gen yon bagay ou ta vle di Bondye, yon priyè w ta vle kounye a, kisa w t ap di Bondye? Si w ta gen yon priyè w t ap fè devan Bondye, kisa w t ap di l kounye a la? Mwen m t ap mande l pou l chanje lavi m, men m p ap, paske lè w ap priye yo di w pa mande Bondye gwo bagay, pa mande l bèl machin, pa mande l bèl kay, mande l pou l chanje lavi w, paske m toujou lè m konnen e legliz m toujou tande granmoun yo ap di, pye ede baton, baton ede pye, baton pa ka ede pye sèlman, fò w bat, si w pa travay ou p ap. Menm si wap mande Bondye chanje laviw ou pa fon efò ou pap ka chanje vre fòw bat pou wap fon bagay epi Bondye menm ap agrandi bagay la pou fèy plis. E se rezon sa ki fo ki koz ou menm ou pran lari a ou menm? Wi. Si m rete chita li pap bon. Granmoun yo di pye ede baton men ede baton men si w chita ou pap jwenn yon moun pou di w men. Waww. E podyab mwen pye w sal tèt ou sal tout bagay la sal men w toujou ap goumen. Wi. Pou vi w ta chanje la, se kòb pou ta jwenn pou ta fè yon komès. M pa konnen. M pa konnen fò m ta gen kòb m fè komès. Apre ou ta pral pran pitit ou a? Wi. E men tankou lè w vann nan, ou antre nan sabotay, ou sanble kòb la pou w ka met pitit la lekòl oubyen pou fè kisa? Pou m ka Epi tou ti kay la m ladan l lan yon ti kay baryè pou m ka voye mòtye ladan l pou m ka bagay chak palmis kwè pye palmis sa w wè la pye palmis yo ap bagay pou voye mòtye ladan l si w voye mòtye ladan l w achte 2 sak siman w voye mòtye ladan l palmis yo ap bagay y ap plis fè plis. An kay kote w ye a se kay grann ou? Wi. Men li pa nòmal? Non. Tankou li pa ou gen kabann pou dòmi? M gon ti kabann fè. Ou gon ti kabann fè. Egal men jan w di a sanble kay la tankou yon moun ka gade kay la, yon moun ka wè anndan paske w di bagay siman pou voye a. Wi sa vle di wakle yo wakle jou yo ap bare si w te gen siman w te bagay l oubyen yo konn fè kay tè n konn bouziye l men lè w bouziye ak tè li pa ka fè anpil tan vre. Ahh sa vle di se siman. Wi li ka Sa vle di si w te gen kòb ou t ap achte siman? Wi. Tankou chay grann ou an se sou do li vin ye? Non grann nan m pa sou do m paske men depi m gen. Lè mayi vann si m vann an kantite. M vini m fè manje nou manje ansanm, nou pa fè plizyè manje nou manje ansanm tankou m ta di w li se ti fèy l ap vann lè li gen lajan li toujou fè afè ak li men lè m di w e pou mwen w vin ap mennen menm menm. Men sa m ap di w, ou gen 10,000 Ayisyen e anpil moun Okap k ap gade w la. Di yo chanje vi w. Vi w ka chanje kounya la. Di yo chanje, ede w chanje vi w. Ou mèt pale avèk yo. Sa pou m di yo? Pale avèk yo tankou m t ap pale avè w la. Di yo pou ede w chanje vi w paske yo kapab. Di yo bonswa tou? Wi, ou mèt pale avèk yo. Y ap gade w wi. Bonswa, bonswa moun Okap mwen yo, kòman nou ye? Nou anfòm? M ap mande nou silteplè pou nou ka chanje vi m. M pa renmen sitiyasyon m ap viv la. M ta renmen nou chanje vi m silteplè. M priye nou an gras, m priye Bondye pou nou pou nou ka chanje vi m silteplè. M fini wi. Mezanmi tout moun kap gade la bonjou bonswa e m te panse dam nan te avèl e lèm gade m wè dam nan ale se janl toujou ap fèl konsa m panse e ri l tap ri men se pwoblèm lap soufri wap gade demwazèl sa nou mande moun ki la chanje vil moun okap yo ayisyen ki gen bon kè pa sèlman moun okap kachap la zèl la 954 329 50 69 an nou ede demwazèl sa an nou ede l NBS anvan nou ale la an nou ede demwazèl chanje vil pou nou. Si sa pa touche kè w, ede l chanje vi l. Ede l chanje vi l NBS, tanpri. Ede l chanje vi l. Ede l chanje vi l. Nou gen 10,500 moun k ap gade la. Si moun yo ta ede w chanje vi w, kouman w t ap santi w? M t ap santi m, M trè kontan, trè jwaye paske Bondye chanje vi m. M t ap kontan anpil wi. E m t ap santi m fyè. W t ap santi w fyè? Wi. Si m ta soti nan sitiyasyon m ye a. Egal, nan plis sa w bezwen soti se nan mache pwonmennen vann bonbon pou moun nan. Wi. Paske m pa renmen komès la men m ap